amours, kòman nou ye? Mes amours, jodi a m pral tire revanj sou Michelle. M fè manti sou nou, fan mwen yo. Mwen di abòne m yo mande m pou m fè yon vlog ansanm avè w paske ou konnen nan kominote l la li plis pataje vlog ansanm avè nou, rarman prank e plis vlog ke li fè sou chanèl li an. Mwen di konsa ke abòne m yo mande m pou nou fè yon vlog, pou m fè yon jounen vlog ansanm avèk ou. Li te di m ok pa gen pwoblèm, nou te planifye pou jodi an. Tout bagay gentan set up. Men li pa konn kisa k pare pou li. Ok mes amours, ann ale! Hello mes amours, se konsa vlog la kòmanse. Nini tou nan vlog mes amours. Hehe, nou pral byen pase la wi. Fanatik yo mande m pou m vlog nou. E vre? Fanatik yo di fòk nou fon ti vlog. Nou oblije bay fanatik yo tout sa yo mande. Yo mande vlog, ba yo vlog. Yo mande prank, pouse yo prank nan bouda yo. Nini, m al lakay li la m pa antre non lè m al dèyè l la. Ou pè? M pa vle, oh lè l di mwen bay pou bay pou n al kote a. Kamera toujou la wi. Yo bat je yo prank yo pou yo bat ou lakay yo. Mwen tonnè kraze m ap fout bat yo tou mwen menm. Jodi a pa gen prank, se vlog li ye. Nou pa nan prank jodi a. Se yon jou nou konsakre pou nou bay fanatik yo sa ke yo mande a. Nou pral melanje prank ladan. Kè yo fè yo mal. Nou pran ti break pou prank lan. Ban m detache sa pou sa m atache. Nini e bagay la pitit la te di w montre m nan. Drive. Ay. Kisa l ye la Nini? Men Nini timoun, men manbo Nini. Nini cheri, tafya. Men manbo Nini guys. Gaga kleren. Anmwey. E sa k fè depi tande di l pral lakay la, m te mèt pa gen kleren fò m al doukounou pou m al dèyè kleren an. Ou renmen bwè alkòl? Ti banm ti byè mwen. Wi. Ti arèt mwen pou mizik konsa. Pafwa kò a mande sa. Leve pou bwè de byè a. Wi. Parese. Yo pa rele m parese. Banm tafya m vale. Anmwey eh eh. Mwen nan ole a kounya tande. Gad yon bèl ti tonton. Kote l? Ti zye l gri. Ou serye? Hey kalezo ap kase tèt ou. Konsa menm. Ti zye l gri. Hey, li genlè mache a yon bagay la nan yon lanvi nan zye l tou wi paske jis kote Nini ye la. Ti riche la san pay. M ap pipi la. Mèsi. Ou al pase nan ole a timoun. Wi m pral nan ole a, m pral gen yon bagay m bwè. E jis la pou m vire, pou machin polis pa la. Wi, oh. Mwen m konn siveye lè pa gen polis m file. Dèfwa w ap siveye yo konn anndan ole a y ap tande w. E pou machin polis k al swiv e cyber jis lakay li a. Wi, yo te fè lil sa tou wi. Poukisa? Kiyès yo te fè sa? Lil. Hello mes amours, vlog lan still ap kontinye ansanm avèk Michelle avèk atis Nini, manbo Nini nan kay lan. An gwo bout bèt. Wi. Kounya la ki bò nou pral la timoun? Bon, pase m pase pran m kote nou voye m ale. Kot Jezi voye m prale. Jezi voye m. Ann al Village de Dieu. Mwen menm. Woy mezanmi, konsa pou tenten sa ta pral antre sou nou timoun nou wonm sa wi. Konsa vye machin sa yo ye. Bon, aprè gen youn ki te fè aksidan la yo monte sou pil zèb yo. Dwat pou m ale? Wi, enhen. Sitou lè yo Talè wi. Poze w, poze w. Ou pa bay sinyal tou chofè. M pa t ap vire, dwat m prale. Ah ok, m panse e konsa m t ap fè. E sa k fè m mande si se dwat pou m fè wi. Paske m pa konn wout sa. Ebyen fè dwat, n ap jwenn kwen an kanmenm. Hein? Fè dwat, n ap jwenn kwen an kanmenm. Ok, la, la. Ou pa konn wout sa yo? M di w sa m pa konnen. Kounya ou sa k fè nou fè wout sa wi sye oo. Ou wè achade sa yo konsa. Ale dwat. Flèch la tou montre kote pou fè wi. Apa nou bliye vlog la nap pale yon stil bòt. Wi. Timoun. Nou pran lari a la timoun. Nou konn sa l ye deja. Nini sezi a wi, bagay lan fè nou sezi sak fè nou vin distrè a. Vire desann. Wi, vire desann. Ti manmi. Fò poze w. Hey hey. Pwenti dèyè w bay baz la. Sa se madan papa. Fanm ki renmen ak granmoun nan. Fanm ki madan papa. Se fanm k ap pale pè. Nan tan sa ye la, 10 000 fwa mwen fè w avèk yon madan papa ke w avèk yon epav k ap fè w pèdi tan w. Monchè. Wi baz. Men sa nou pa konprann nan madan papa. Tout ti granmoun yo e jenn tifi yo bezwen kounye a. Wi sa se 1. Ok m kapab konprann. Men lè yo fin pran papa konsa yo toujou bezwen ti jèn bway pou ki netwaye yo. Pou ki rezon? Bon m pa ka ba w repons la paske m pa ladan. Non paske si m t avèk yon ti papa cheri m t ap pran swen papa m. Ou menm paske mwen menm ke avèk ti papa yo toujou gen yon ti jèn bway. Sèlman depi. Ki bway la fè? Anmwey. Men sèlman m pa t ap pran papa ki gen fo dan. Pè fo dan. Kòman w fè konnen fo dan? E m pa di w sa grann mwen fè. M ap rantre Sendomeng ansanm avèk grann mwen ou menm. Grann, mesye, Grann ou la vini. W ap pran po do grann ou la. Grann mwen mouri kounye a, m pa ka pale l mal. Mezanmi, menm trankil mwen pa ka repoze mezanmi. Mezanmi, lè pou l ta repoze, e lè sa m di m t ap pale l mal. Timoun e kòm madanm nan ap manje yon bonbon sèl anndan bis la ou menm madanm nan retire fo dan pou l netwaye ak dwèt li devan tout moun yo tèlman wont. Popo, sa gen la? Sa kap pase mamina la? M pa konprann fon lan. Baz, sou sant ou pa ka banm volan wi, banm ti tèt volan l pa lou pou mwen non. Nan mitan lari a la pou machin nan ap fè sa l ap fè nan la. Oh. Sa fren an genyen? Ou pa wè? Fren l di w, ou tande l di fren? Fren. Fren. Kòman pwoblèm? Li pa t gen pwoblèm fren non, paske m tcheke tout bagay, m bay Junior tcheke tout bagay sa yo. Epi nou wè jan l ap kouri dousman. M ba l gaz. Mamina wo pitit oh, pa vin fè pete kenbe m la non, vant mwen ap. Gaz m ap ba li la l pa vle pran. Sa w ap di la? Men machin deyò la, eseye gade pou wè. Oh oh. Ou pa wè l pa vle pran gaz. Oh li bon kounye a jwenn yon ti gaz wi. Langyèt! Nan yon ti bagay. Mezanmi. Machin ou an genlè mande sèvis wi baz. Oh e pa machin sa baz. Kòman l mande sèvis la? Piga epi yo k devèn avè bay pedal yo non. Non. Hein? Non. Ou santi pye w byen. Ou konn yon kout tou mamina. Piga pye w pa rive sou bagay yo non. Non, depi m avanse chèz la m nòmal. Genlè machin ou an gon ti pàn. M pa konnen. Ou konn machin byen? M ka soti la, wi m ka soti. Ou ka soti. Pase kote k pa tèlman gen machin tande sè m. M gentan fè vant m ap bouyi la wi. Bon nou nan mitan lari pase kote k pa tèlman gen machin. Ou serye? Michel pi konn machin li an. Wè, wè jis kote l vin ban nou ti bagay. Atansyon tande mezanmi, Michel pi konn machin nan, lè l rive la kanpe bay ya. Mwen m pa nan bay. Kòman? Li pi konn. E m ap soti la men m ale menm bon m pa bo timoun yo m pa di mari m m ap vini non. Sa w gen lè w gentan ap di tout moun. Kòman oh kòman sa m gen la oh m tande pwoblèm fren mamina si w santi w pa ka men machin ap vin anfas ou an wi. Non li pa sou bò m. M gentan santi m lè m sou lanmè gen Vibe la gentan ale wi mezanmi. M tap byen bay vab nan e m di vab men map depale mezanmi. Ou wè li bon wi. Li bon kounya? Men m wè lap kouri fò la. Lap kouri men l pa. Pwoblèm gaz ou te di oubyen fren? Bon bagay la Tou lè 2, li tankou l pa vle pran gaz epi tou lè map pouse, lè map peze fren an li pa sèk. Se teste fren an prale nan menm la. Teste fren an pou wè. Pa bay gwo gaz konsa mamina. Ou teste fren an? Hein? Èske ou teste fren an? Kèt. Men pa bay gwo gaz konsa, ale dousman. Wi, mezanmi, mwen te poze tafya la, paske poko gen. M peze fren la kounya l pa bagay. Ou pa jwenn fren? Non. Woy, men machin nan prale nan menm. Eh, papa, eh, Mamina pa fè sa non, kòman ou pa jwenn? Fè kaka la non. Mami, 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 fon jan pou bagay non, ou pa jwenn fren kòman? Pa, pa, Men machin nan, men fren se bagay li pou wè, bagay pou wè. Èske ou ka banm volan? Ou pa ka fon ti kanpe ou banm volan ankò, baz? M ba ou l la. Ou pa Hein? Li genlè jwenn la, wi li jwenn. Wi, gade vant mwen gentan fè mal gade yon tranche m gen. Ban m teste l talè anvan. Wè m poukisa w oblije ap rele si nou gen. Wè m ou pa gen menm poul ou pa gen pou di w gen ba. Michel fèmen bouch ou tande, m pa gen poul. Sa, lè w di m pa gen poul la, sa vle di kisa? Lòt timoun yo, ti nyès mwen yo, ti pou ti neve m yo m gen. Sa vle di manman yo, se yo menm ki manman yo. Men machin nan prale nan menm. Woy! Sa fi sa ap di la Jezi? Ou pa jwenn fren? Non. Ey, pa fè gaz pou Ey, fouti, ey, ou mèt banm volan mamina, m deyò pa fò wi. Ey, m deyò pa konn kondi depi lè m pa ka vire la. Kòman ou pa ka vire tou dwat pou wè? Hey, damn. Woy, sa k ap pase konsa, wouch? Fè m mal. Wi, Mamina, nou te banm volan non, piti. M gentan gon feblès ki soti nan venn mwen. Mwen m pete kenbe m pou kenbe m vant m ap bouyi, wi. Non, men m pa konprann. Yon moman l jwenn, yon moman l pa jwenn. Mezanmi, timoun. Non, ok, men sa w ap fè, lè w rive yon kote ou santi w jwenn, kanpe machin nan. Ou pa e teste m vin teste l la, m pa t ap oblije tounen antre. Fò tande, madanm, fò tande. Men si w pa ka jwenn fen, fò kanpe machin nan yon kote e vin ou. Ou pa renmen tèt ou? Silvouplè, men, ou menm pa konnen si w pa konsa pitit. Ou menm, ou menm, ou menm, machin nan e pou ou, pa la madanm nan non. Bon, ou menm sa w gen yon bagay konsa w montre w li bay. M jwenn yon ti bagay, m jwenn yon ti bagay. Menm ke ou ba, ou men sa, kisa k bal sot? Men ni wi, men ni wi, men ni wi. Gad yon kaka mezanmi. Ou pa jwenn frè Lòdi? Anben kanpe la, ou jwenn yon ti bagay? Wouyy, mèsi Jezi. E ou pa ka kanpe. M pa kwè m ta fin mouri la non, m gon sèl pitit gason. Ba ou la ki sa k ap chanje, machin ou an bezwen sèvis baz. Kòman l bezwen sèvis la? Kilè m soti a machin m ansanm a machin nan trè byen, en? Mezanmi m gentan sou tèt zòtèy mwen. W ap ban mwen kounya, kisa, ou pa ka kanpe? Nou prale, ou wè m te antre pou m te ka verifye. Kounya Men lè fini poukisa nou pa fèmen sa? Nou an danje, nou machin nan pèdi fren nan men nou. Nini, Nini, ou ka fèmen bouch ou non zòrèy mwen. Nou fèmen djòl nou tou paske nou pa ka an danje konsa pou yon vlog si l ap kontinye. Sa sa vle di? Mamina konnen li kap fè vlog. Fèmen bagay la. Nou pale twòp nan tèt mwen nou serye? Kòman nou pale twòp la? Sa madanm sa ap di la? Se Michelle ki pa fè sèvis nan machin nan. Kòman m pa fè mi? Kòman m pa tande pa bon baz. Fon pa bon. On sèl lè machin sa te manke pèdi fren nan menm wi. Bon wap toujou m deranje bagay sa eh. Men li gen dwa retounen bay menm pwoblèm nan ankò. Ooh jezi. Anben men li bon la men men jwenn fren. Enben ann fon jan pou nou rantre lakay nou tou machin prale. Ou pral pase dèyè m la pou yon fim mete m atè frè m. Baz ou santi volan twòp pou Baz ou te gentan konnen yon vlog nou tap fè ou vin patisipe so m bon menm mwen m pa vin patisipe kiyès ki vin patisipe a mwen menm ki te vin patisipe nan nou ap fè m ou te pi cho la ou pa pa fè m bagay konsa mwen e pa nou menm ki vin dèyè m lakay mwen. Enben lè ou di ou renmen frite twòp depi m renmen frite ou nou wi mennen m lakay mwen ou renmen frite ou renmen frite ou pale twòp nan tèt moun la. Wap gentan ap vale klè wap vin fè ma vin fè tèt moun cho la. Mamina e ti komik nou ye mwen menm ki toujou ap radote ba nou blag ou konnen nou pa ka viv sanw ok Map fè demi tou m pral mennen w lakay ou. Ou mèt mennen m lakay mwen. Demi tou m deja nou ye la. M te di nou m te gen anvi pati avè nou. Silvouplè m al lakay mwen paske mwen m gentan fè pete kenbe m la. Depi wè m sezi mwen m pa ka m pa ka Madanm sa menm men longè plim je l madanm nan genlè wè l pa byen wè l fè l ap di machin Hey ou pa byen wè machin nan sot ale nan menm lan ou serye? Paske pwen la sa k sou do je Men lè fini yon machin pa ka pa gen fren lè fini pou ap kouri machin nan fò Hey Mamina bon moun sa ap vini Mamina atansyon m di w atansyon Mamina Pou Jezi atansyon m di w Èske ou jwenn fren kounya? Wi m jwenn yon ti bagay m di nou sa. Ebyen fò w ta di m sa. Ou fè m ap. Pral depoze manman Nini lakay li paske l fè tèt mwen cho m pa ka kondi konsa. Kilè te levanjil e pa manbo te ye. Fèmen djòl ou madanm ou te wè m t al kouche konzo m te di m te manbo. Ou pa vin pase leson. Lolo konn di jezi sou ou. Ou pa vin pase leson. E mòk kretyèn. Lè mwen te san sekou. Ah Nini sispann bagay nan tèt mwen la wè e lakay ou m pral mennen w. Apre sa na fè vlog la nou 2 m pa renmen sa. Nini! E Nini ta fè tèt mwen cho Nini. Nini wap fè pèdi kontwòl li Nini. Jan w frekan. Nini serye. Mezanmi gad figi Nini timoun. Map fè vlog la ansanm avèk Michelle. Wi mamina m gon vant wi m gon vant fè mal wi. Mezanmi men machin ap vini wi mezanmi. Ede mwen rete fèm. Wè jan wè jan koub la ale rapid. Fatige. Oh non mizik la pap bon pou vlog la non lap bay copyright. Lap banm copyright. Mizik la pap bon pou vlog la. Bon bagay. Konsa nou lach men. On machin lach. Konbyen fwa ou konn al wè moun al bat bravo sou tonm moun oubyen mouri. Ou kwè ou pat fè lage menm. E pa lakay mwen non. Mpa wè si m kenbe mwen tèt chè sa m tap kenbe m yonn pou ou de fwa bezwen kenbe m ou tou. Gyèt marenn ou. Bon ou menm Nini menm on zo poko bon epi ou rete wap bay tèt ou Michelle sonje sonje m di w korije bouch ou tou piti se pitit. Ou sansib pou 2 kò sèlman mwen menm gen nyès m gen neve sou kont mwen. Pale tenten. Mamina ou sou konn ou menm ou pa sansib pou pitit paw la dim byen mwen menm paske mwen m lage m la. Ma kite machin nan nan men ma kite machin nan nan men. Pa ka kouri machin nan fò konsa. M pa kouri l fò la mezanmi sa e koudi m koudi l fò la. M pa kwè nou serye non map kondi yon machin mezanmi nou tèlman pale anpil nan tèt mwen. M santi je m on lòt jan. Men li m pral depoze la. Bon, mezanmi, m gentan rive. Nou pa t menm bezwen pou nou antre jis anndan ankò. M gentan jis rive jis nan lari a. Oh, ki bagay flate Nini? E mwen menm m pa ka al lakay mwen menm, mwen menm Nini. Oh, on moun pa ka estera konsa. Sa w stupid la? An, on machin ap bay pwoblèm fren. Nou asepte ret ladan l. Nou di nou depoze m atè. Nou pa t menm bezwen mennen m lakay mwen menm. Se kanpe pandan nou jwenn ti tèt fren an. Se kanpe mete m atè an. Ban m pran kou. Non ze. Koute byen, sou sa se wè mwen, mwen di w pa pran kou tou. Men Mamina, men ou pa ka ale fò konsa. Ou konn machin nan gen pwoblèm fren. Ou konn tout sa lide m di m? Ale slow down. Ou konn sa lide m di m? Mamina twò kout pye l pa rive sou fren. E pa pwoblèm fren machin nan gen. Pito w ban m volan Mamina. M pral ba ou l. Hein? Genlè lè l panse l ap peze fren, l peze gaz. Lè l panse l ap peze gaz, li peze fren. Pi yo kout Mamina, pi yo pa gen kontwòl pedal yo anba. Wè, wè. Men, men, men. Wè, wè jan l pran koub la vit pandansetan m ralanti sou li. E l pran l vit. Li pa ta sipoze fè sa. Men fò pa al fò konsa. Fò pa al fò konsa. Pa ale fò konsa. Paske lakay mwen ap mennen m pa al fò konsa. Bon machin nan gen pwoblèm frè m di w pa al fò konsa mwen menm. Jezi. Mwen menm pase lòd pa al fò avè m mwen menm. Oh Dios mio! Ou fout fè m pèdi. Jezi nan kisa m pran la seyè eh nan kisa m pran la oh papa la de tèt fèy lan panye jezi m tou m lage tèt mwen seyè bon sak te pase m jodi a dòmi te nan je m pou m te dòmi sak te wè lè yo di nou ki te renmen frite gad sa ou te pran ou premye si w te di m non ou pa sou soti m t ap ret moun ban m lakay mwen. Madanm nan 34 vèsè 10 tande. Bon sa nou genyen nou pale anpil konsa. Abe Michel kap nève sante m. Sa nou genyen nou pale anpil konsa. Non ou renmen frite twòp Nini si w te di m non ou pa sou soti m t ap rete. Tú hablas mucho, que oh oh, que pasó? Men nou pèdi, men sa k te rete a. Kounya ki wout sa? M konn wout la. Mezanmi pèdi nan dèyè nou, pèdi. M konn wout sa. Pa gen fren nan dèyè. Tú hablas mucho, oh. Koman? Tú hablas mucho. Woy! Woy! Anmwey! M pral, m pral, m pral, m pral vire. Ban m fè pa lòt bò a. Wè la, gade si w jwenn fwon mèt ban m volan la baz. Hein? Gade si w jwenn fwon mèt ban mwen la. Pa fatige w anpil non. Gade si pu w ka gen kontwòl fren an avèk gaz la pi chèche yon jan pakin li la. Dale suave. Suave, kòman suave? Sa k rele sou konpa? Ey, piga Nini gentan mouri non men l ap pale nan nen Jezi. Piga e nanm li pran non. Dale. Cállate la boca, oye. Suave. Cállate la. Cállate la boca. E jodi suave a wi. Wouyy! M pa ka ri Jezi. Tú sabes bien español es un lengua amor. Oh oh. Nan kisa m pran la? Wè tout pwoblèm ki nan kò m mezanmi. Èske w wè tout pwoblèm ki nan kò m? Español se yon lengua amor. Si, tienes que hablar suave. Suave, men ou pa ta bezwen antre l nan nen ou, li pa yon kokay. Li pa bezwen antre l. Ou konn pale español? Que tú sabes en español? Dime. Ou wè m pa t souri non. Dime, que tú sabes? Tú no sabes nada. Nini, nini, talè, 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 Nini, kote la. Lè m di nou sa, n ap. Pale konsa, pale konsa. Ooh Jezi, kran tèt mwen ap eklate. Dale suave. Dale suave. Ou pa bezwen di suave, di ale dousman Nini. Woy mani mana mana. Bon, ey, atansyon, atansyon, atansyon. Atansyon, woy, woy. Mezanmi, men, men ap touye mwen Jezi. Woy, pete kenbe m seyè. Machin ou k an pàn baz w ap fè tout estera sa w ap fè tout stupid sa. Mamina machin nan pa an pàn di epi yo k pa gen kontwòl pedal yo mamina twò kout. Woy, tengo problema de corazón. Depi kilè Nini? Depi kilè? Paske gon sansasyon. N ap fè bri nou wi. Bagay la gon sansasyon fèm lè li jwenn fren. Nini fèm ti bagay la kounya. Wè, wè jan bagay la epi talè a volan pèdi kontwòl. Epi bon kanpe, kanpe ban mwen l mamina, m di w kanpe ban m volan. M fin depoze Nini, apre sa m ap fè w, m ap fè w kondwi. Men, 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 men Nini gentan gen pwoblèm kè, epi l ap vale tafya wi. Mete tafya la Nini. ¿Qué tiene? Non, depi kilè l gen pwoblèm kè? ¿Qué tiene? Jan, jan cho. ¿Cuál problema tú tienes? Dime, mujer. Oh, oh. Tou gen pwoblèm mwen nan bouda m la kounya w ap fè m pale espanyòl. Bon, sa k te di m soti la? Sa k te di m soti jodi a? Sa k te pase m Nini? Ann fon ti pale. Ban m di nou yon ti bagay. Èske nou serye? Medam, èske konnen chak lè nou fè sa? Nini, ou pa t fè move rèv? Se dekontwole n ap dekontwole m? Si w pa t fè move rèv yè swa, Kòman nou dekontwole? Ki rèv madanm sa ap pale m la? kòman nou dekontwole w la? Hein, nou serye? A kisa nou dekontwole w la? Non, nou pale twòp. Imajine w pa t konn. Se pa paske nou poko janm wè m ap kondi ansanm avèk nou vle di ke m pa kondi. Non, menm ke mwen, men jan bagay la fèt la, men sa w ap fè a la, m pa konn abitye koupe machin ansanm avè w. M met machin nan sou pakin. M ap etenn machin. Kontwòl atè. M pa konn abitye kondi pou moute machin ansanm avè w. Son vlog ke n ap fè, ok? N ap fè yon vlog, w ap fè tout stipidite sa yo nan vlog lan. Oh. Ebyen, Michelle, e pa pale ou di konsa machin ou an te pèdi fren ki lè sa. Wi, men nou te ranje sa, nou te ranje pwoblèm nan. Pwoblèm nan ka tounen ankò. M pa gen rezon. Pa bliye son aparèy ke bagay lan ye. M pa t janm konn wè w sou volan yon jou mezanmi. Si m wè bagay la konsa ap vire moute e ou pèdi fren mezanmi. Se nòmal, est nòmal? Mwen k pèdi wòl mwen lè konsa m te dwe anba dra m ap dòmi. M pa kwè, m pa renmen sa. Fanatik yo mande pou m fè yon bagay, n ap fè l nou fini. Nini menm ap fè yon pakèt bann stupid, rele anmwey dekontwole m. E ou plis dekontwole m. E machin nan fren an pa bon vre. Mwen menm ki dekontwole w madanm. Mwen menm ki dekontwole w madanm. Tanpri souple wi madanm. Chak lè w di sa w fè pete kenbe m lè w di fren an pa bon. Tanzantan m oblije. Ou wè lè l ale volan de bra te nan men m nan Michelle. Èske m ka bay manti? Ou wè volan de bra te nan men m vre. Ebyen, sa w ap fè? Imajine w si m pa t chofè, m pa t gentan antre nan bouda nèg la talè a. Ebyen, ban m kondi madanm, ban m kondi. Pye m gentan ap tranble la, wi. Nou fè twòp bri. Ou poko start machin nan w ap. Wè tèlman n ap dekontwole m. Pa fè m sa. Men pandan w kanpe a la bay Michelle machin li cheri. M ap ba li, lè fini tou bon. Sa w te vin fè la w menm? Poukisa n te vin dèyè m tou? M gen rezon sou tèt nou wi. Poukisa n te vin dèyè m? Kòman nou an? N ap vin di, oh Nini nou konnen m pa ka soti san ou. Ebyen on ti, Pase on ti plezi on ti fritez ou ye lè yo te di w m te di non. W ap fè m depale, w ap fè m di plezi se ou. Monique di w, Monique di w, an nou gentan. Prale. Men l prale la menm. Men mi, men mi, men mi, men mi. Lapolis! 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 Woy! Mamina ban mwen ase, ase mezanmi ase. Ase, ase pou fèy mwen Mamina ban m bagay la ase, ase. Ban m bagay, ban m machin nan. Wouy Jezi, Nini manke pete je m met sou li. Men Nini men, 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 men tonnè mwen, èske w santi w gen doulè? Kè m fè m mal. Kè w fè w mal? Ni manm kite de timoun wi Nini. Madanm lanmèd, m pa ka pale ankò. Nini renmen plis pase m, menm yon ze Nini poko pran nou menm. Èske w santi tranche nan vant ou? Lè w ap di menm yon ze, lè w ap ouvè bouch ou pou di menm yon ze m poko pran, m poko, men w ap fè m pale kaka kounya. Lè w ap di menm yon ze m poko pran nan, m pa gen fanmi? E m p ap kite dèyè tou? M pa renmen lè w ap vin di m sa non, w ap fè m santi m mal. W ap fè m santi m mal lè w ap vin, lè w ap monte tèt ou avèk de timoun yo sèlman, w ap fè m santi m mal. Pa fè m sa. No tiene razón. Se sansasyon. Lage men. Oh my God, kè m ale. Déjame, déjame tranquila. Di pou ban m fòs ap vin bay wè kenbe m di. Déjame tranquila. Nou ka fè yon ti peye. Ok, kounya la, ann pale. Mamina, ban nou, ban m volan. Kout tafya m wè kote m ye, paske m poko wè klè. Ban m yon kout tou baz. Gyèt marenn ou. Ok. Yon kout, ou wè talè m te mande w de, ban m yon kout. Kè m ap fè m mal, m pa kwè m ap ka kontan ankò. Ou mèt ban mwen l wi. Ay fout tonnè. Mezanmi Jezi. M pa kapab ankò non. Wè la, men m ap antre, men, wè, wè. Jezi, rete nan menm la Jezi, woy! Mamina! Men koulè m pa gen kontwòl volan sa w vle m fè? Woy Jezi, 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 Jezi! Mezanmi, mezanmi, kanpe la, kanpe la! Woy, m pa jwenn fren! Woy, Jezi, woy! Ale, ale, Jezi, Jezi, woy! Jezi! Mamina, Jezi, Mamina, stop! Jezi, Jezi! Woy, pipi sou mwen, Jezi, woy! M ap fout desann! Jezi, woy! Nini! M ale! Non, ou resi depase limit. Non, e vre wi. Non, non, non. Non, ou non resi depase limit wi, Mamina. Timoun fè aksidan machin deja. Men m pipi sou mwen wi. Fè aksidan machin deja. Non, e vre, non, non, m pa nan bagay konsa non. Michel pise wi. Non Mamina, jwèt sa pa fèl, pa fèl, pa fèl. Ta rele toujou, Mamina kanpe, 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 kanpe. Ok, ann al lakay, ann al, ann al. Aksidan machin, lè m te gen devan, m santi tout sansasyon yo. Mezanmi? Wi, m santi tout sansasyon vini yon sèl kou. Kijan w fè sòti? M bliye lòk Gade wè, tout pantalon m mouye, timoun ann kanpe. Bon, kòman m ap fè al lakay mwen la? M santi tout sansasyon yo. E m pap ka fè aksidan deja? Aksidan moto tou. M pap ka al kay Oh my God, I'm sorry. M pap ka al kay ti dam nan konsa vre non. Kay kiyès w al la? Michelle Pi sa pral kot Islande nan. Oh gosh. Mèsi Mamina, m ba w respè w papa. Ou te vin prank mwen m tire revanj. Ou ranje nan bouda e pou fout moutre men ni fanatik yo Michelle pise sou li. Men ni. E pou retire trepye a nan. Wè, wè, wè. Woy, woy, woy. Ankò, e non, non, bay vag. Pa fè m santi menm sansasyon yo. Pa ok. Rive m rive m pral bloke Mamina papa. M pat konnen sa w tap fè a. M santi. Rive m rive m bloke w wi baz. Tout sansasyon yo nan vini dikou. Timoun! Lè m te tonbe sou do kay lè tranbleman de tè a. Afè prank sa men ni m ba l vag wi. M pa renmen l. Non cheri banm di w ou pèdi Nini e pat sa pat vin nan panse m non pou m te prank ou. Se Michelle wi m tap prank men etan done ou konnen nou. Si Nini te la m tap pi mal m te ka Michelle pa ka soti san ou li tou fou yo nan vlog la ou konprann men se Michelle m tap prank sorry my girl. M gon kote m di mani mana mana wi. E vre? Sak rele konsa Ou te anvi pran mariguana? Mamina map di madanm. Oh my God. Ah Nini tout kran tout fanm djanm nou djanm nan ah devan mouri nou pa Devan mouri pitit mwen. Nou genlè wè lanmò timoun. Imajine yon timoun. Bon menm pipi sou mwen si m wè lanmò. Ti bagay dous anba dra dous. Ti bagay dra dous. An plimen w an panse. Fanm ou ap kite yo dèyè moun pral kriye menn. Hey, machin ou an fè m on bagay la. Pa ka mouri. Kisa l fè w la Mamina? M pa antre non. Sèlman pou sa. Li tou ret deyò a. E nan moman l vin lakay la, se nan moman m ap fè intro a. Ou tande Nini? Depoze w anvan Nini oubyen m ap banm depoze tèt mwen anvan? Paske. Pito depoze tèt ou vre. Mwen t al fè wout ou. Haa m pap egrèt ou menm pou yon segond. Mezanmi! Si Mamina fè plis tan m pou pou sou mwen. Tèlman sezi tèt mwen ap fèm mal wi. Gade Michelle pipi sou li. Michelle pise wi timoun. Michelle. M sezi. Epi m wont ankò wi. Bagay sa w pa bezwen poste l non baz. Non w pa poste l vre non. Oh ki e vre pa poste pa poste bagay sa non. Si mwen poste l m ap vin lakay ou a baz n ap fè gwo dyòl wi menn. Non fòm poste l paske ou te manje tou. Nou pèdi 3 ans di nou nou vin pèp mwen. Epi tout sa map di Nini la de afè m di l poko menm ponn on ze a m pa tap janm di baz mwen sa m al mete l sou rezo sosyo eskize m tande baz. Gyèt marenn ou. An m di w eskize w joure m. Gyèt marenn ou. Team kiyès? Pou m di team? Wi. Apre pise a wi? Wi. Ou te sipoze di team Michelle wi. Ah timoun, bagay sa kounya m vin pran l kòm yon blag. Ou ap met bagay sa sou rezo sosyo vre pou m di team. Wi, team Mamina. Ann ale. Kòm son revanj papa, m fè m pral pote djòl m atè team Mamina mezanmi bon. Ou pap janm prank mwen ankò. Wi. Kal lakay li konsa pou m al pran l. Si nou te renmen prank lan, nou konn kisa pou nou fè deja. N ap abòne, pataje, kòmante ok epi tou rete branche pou yon nouvèl videyo n ap gen pou lage. Timoun, dim, mezanmi, nou wè jan Mamina fè m pise sou mwen. Talè, talè timoun. Hey, Nini Abòne a chanèl mwen an ki se Nini Kim. Ban m love la. Nini ki? Nini Kim. Nini Kim. Nini Kim, ok. Ok, ou pa fè pub sou chanèl ou a? Wi, al bay Nini Kim love lan. Na dim kisa, bon, m kite tout bagay nan men nou m pap tann. Wè tonnè boule m pap ret dèyè kamera sa ankò. Oh, nou poko baw non, oh. Si nou te renmen videyo a, nou konn kisa nou fè, n ap fè deja. Pataje, kòmante, like, epi tou rete branche pou yon nouvèl videyo ke m ap gen pou m lage trè byento. Epi, bye!